Arete, pa depi avan m pa wè nou. Bro, m ap pwomennen deyò chak jou. M pase bò lakay ou. M pa janm wè w. Moun lakay ou di m konsa ou pa janm chita nan kay. Nonm sa konn ret nan kay? Peyi lòk, e lakay mwen m rete frè m. Mwen e vye lam chèch mwen, tèt pwason m. Kòman w ap pwomennen dèyè m nan? M jwenn kokayin? M pa jwenn kokayin w ap pwomennen dèyè m. Ou toujou sou misye menn. Kouman misye fè gen sistèm sa mesye? Ou konn kòman misye ye menn? Depi w gen bagay la la pran w, depi w pa gen liv li yo menn. E mwen pral chèche Ayiti. M pa t vin jwenn Ayiti tou gate, sa vle di m pral chèche l. Lakay ou gen grangou konsa menn? Ah, e pa grangou ki gen non papa. Misye genlè li gen fren anba nen l wi. Kote bagay la ye l pou l jwenn li. Yo, papa, lakay misye si tèlman gen grangou, papa l annik bay epi l al bwè dlo dèyè l wi. Lakay misye gen grangou vre menn. E vre. Lakay misye nan vaz yo fè manje vre. Ok, w ap fè iti nou la. Misye di nan vaz. Misye di nan vaz. Papa, papa. Papa w gen twòp defo menn. A a a mesye jodi a e pou mwen vini e pa vre pou mwen vini. Papa l al bwè kleren l bwè dlo. Poukisa pou grangou? Oh oh. Yo kite mwen pou m tande papa. Ou fanmi w twò raz. Fanmi w twò raz. E pa fòt yo non papa. Aprè ou konn sa misye di m? Peyi a pa bon. Li di l gon moun ki rich nan fanmi l. Kounya lè m mande kiyès li di tonton l, m di sa tonton w ap fè? Wi men, sa tonton w konnen papa? E, ok, ok, ok. Mwen kite baz la ba misye. Non, mwen k ap kite l ban nou mesye, mwen k ap kite l ban nou. Nan tan sa depi w gon zanmi l pa ka ba ou, w ap ba li l pa ka ba ou, ou sipoze pa zanmi l. Oh, a monchè, a monchè. M ba ou monchè, m ba ou. M ba ou. Aprè lè m t ap manje chikwa. Ki langaj sa? Lè m t ap manje chikwa, m te ba w yon grenn ladann, m pa t ba ou. Li te ase pou moun lakay ou te manje? Enben, m te ba l yon grenn ladann. Papa l bay pinisyon pou tèt grenn chikwa l ban mwen an. Enben, li oblije paske l pa t pou mwen m bay ladann. Pou tèt grenn chikwa l ban mwen an. Bon, m te ba ou kanmenm. E fwote yo fwote yo pou moun lakay ka manje. Pou ka voye pousyè anlè. E pousyè a yo voye anlè. Mesye, nou pa ka poste sou sèn misye. Avan e kouzen. Matant mwen voye al achte diri. Al achte yon ti mamit diri. Fò l te triye l pou l wè si l ti mamit. Moun lakay misye fò. Konte l grenn pa grenn nòmalman wi. Oh diri chè l pa pral dakò misye jete yon grenn nan wout pou l pa al chache. Non, mesye an palan de sa, e pa fòt nèg a non menm si l t ap tout sou mwen, e pa fòt nèg a non menm. Yon ti mamit diri ka vann 200 goud wi. E pa vre? 300 goud? Se yon grenn pèdi, se yon grenn pèdi, moun pa manje lakay li mouche non, se yon grenn pèdi. 500 goud, ou pa tande pri galon gaz, 3000 dola. Nou oblije reziyen nou. Nou oblije reziyen nou wi mesye. Ay misye, nèg sa, e misye k di, yo, ou konn nèg ki rele Jòdmen. Jòdmen, E pa Jòk non, ay Jòd. Ay Jòd, sa e misye. Abòne, abòne, pataje, pataje pou m pa demenaje. Yeah, ok. Pataje pou m pa demenaje.